mesye, li fin avè m vre. Li vle fin ansanm avè m. M pran lari a la, jodi a se dènye jou, si m pa jwenn anyen pou m manje, m ap mouri. Grangou ap fin tiye m. Jodi a la, si m pa jwenn yon moun ki fè m kado yon 50 goud, m ap mouri grangou. O Bondye papa. Grangou ap fin tiye m. Ooh. Frè m, Sa ou gen frè m? Silvouplè. Di m non frè, sa ou genyen frè? Kòman ou tris konsa frè pa m? Frè, sa se pa tris ankò. M gen 57 jou depi m pa manje. Oh Bondye. Jodi a m resi pran lari a la. Mwen silvouplè frè, m ta fè m kado 50 goud non. M pa gen anyen frè, mwen menm depi maten m nan lari a frè, m pa jwenn yon ti bras menm frè. Mwen menm tou se lari a frè m ap brase, m ap dè ti travay, m pa jwenn anyen frè m. Oh Men pou fè sa, li fin avè m, fin avè m jodi. Jodi a dènye jou si m pa jwenn yon moun ki pou ka fè m kado yon 50 goud, m ap mouri grangou wi. M te ka ede w frè m, m pa gen yon goud sou mwen menm, m ap wè se bras m ap fè frè m. Eben, rete frè m. Pa gen danje frè, pa gen danje. Rete a Bondye frè m, w a jwenn yon lòt moun frè. Pa gen danje non. Ooh, sa twòp atò, sa twòp, sa twòp, ooh Bondye. Ede m non, ede m. Ouch Bondye ede m non. Ayayay m pa kapab, m pa kapab. Chet m jwenn ap vini, m jwenn ap vini. Yo, frè m. Sa k gen frè? M rele w, sa w ap fè bri konsa frè m? M rele w. Silvouplè, fè m 50 goud non. Frè, kite m di w, al travay, al travay frè. Valè travay ki gen nan peyi a ki pou fè lè fini w ap mande m 50 goud frè. Zanmi, se mande m mande w wi. Se mande m mande w, m pa mande w pou tout moun sa yo. M di w konsa m rele w fè m kado 50 goud, pou kanpe w ap di m konsa pou m al travay. Èske m di w se travay m pa ka travay? M pa di w m pa ka travay, se mande m mande w. Frè kite m di w, ou wè nan lavi sa fò travay di pou w reyisi. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm se ti kann m te konn ap vann, e bouwèt m te konn ap pouse. Si w wè m vin rive nan eta sa, se yon gras Bondye. Al, al, al jete basoul frè, al jete basoul, al fè chay, al netwaye soulye frè. Zanmi, pa gen bagay konsa. Mwen pa betize ansanm avèk frè. Zanmi, pa gen bagay konsa, se mande m mande w, se mande m mande w. Si w pa kapab al fè wout ou, piga w ap vin mank mwen de zenga la. Ok, pa vin mank mwen de zenga, se mande m mande w. Èske vòlè m ap vòlè? Si m t ap vòlè la, ou ta pran m, ou ta ban m kout wòch. Ou ta ban m kout wòch, ou ta menm kenbe m, mande tiye m. Se mande m mande w kounye a la, pou w ap di m sou bagay sa. Zanmi, mwen ale, zanmi. Zanmi, èske w te ban m nan men? Se mande m mande w, frè. Èske w te ban m nan? Mezanmi, kisa nou fè? Depi maten, pastè sòti, men kisa plede kriye nan menm? Yon ti kras ki te rete, depi maten m fin ba li. Men koulye a l ap plede kriye san sans la, m pa konn kisa pou m fè. E pastè sòti depi maten m poko wè l. Kote Ciara? Ciara vini m pale w. Men kenbe dèyè cha paske m santi m pa ka kenbe l ankò. Paske m santi m pa gen pasyans ankò. Pasyans mwen bout. Depi maten papa l sòti, m pa gen manje lakay la, ou menm grangou ap kriye nan, m pa kapab ankò. M pa kapab. Donk, tann papa l vini, nou menm n a degaje nou paske mwen menm m pa konn sa pou m fè. Kisa m pral fè la mezanmi? Pastè sòti depi maten. Men timoun yo nan kò m, Daïcha ap kriye. Flavio menm depi maten figi l mare. Kisa m pral fè? Sa m pral fè? Men pitit ap kriye, yon ti kannòt ki te genyen depi maten l fini. Ban m pitit sa. Depi maten l ap plede kriye nan kò m la m pa konn kisa m fè. M santi pasyans mwen bout avèk pitit sa wi. M pa gen manje pou m ba li. Kisa m pral fè? M pa konn sa m pral fè. Lè papa l vini kounye a mwen, oh, m pa konn sa m fè ak pitit sa ankò. Pasyans mwen bout. Mande, ou mande moun nan, la vle di pou la pa pou pral travay. Si m ta pral vòlè la, kounye a la ou ta pran kout baton ta ban m mete m nan prizon. Se mande m mande ou pa kapab, ou pa kapab di m mal travay, kòman w ap di m mal travay la? Shit. Ayayay. Mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Men gen bagay ki tante m pou mennen m nan peche. Jezi ap retounen. Frè m, sè m, asepte Jezi pou w ka gen lavi k pap janm fini an. Jezi ap retounen. Ou menm ki nan soufrans, ou menm k ap soufri, Jezi Kris di konsa nan Matye 11, 28, vin jwenn li nou menm ki bouke, fatige. Pastè, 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 silvouplè, silvouplè, pastè, ooh, pastè. Bondye beni w. Kòman w ye, frè? Kòman w ye? Ooh, pastè, pastè, m pa ka pale anpil, tèlman grangou. Ane, ane 20 pou 20 sa, m fè 2019 la, m fè 2018, m ap pase mizè, sou nan 20 pou 20 sa, m ap mouri toujou. Kòman sa, frè? Sa k pase? Pastè, m tèlman grangou, jodi a dènye jou, si m pa jwenn yon moun fè m kado 5 goud, m ap fout tiye tèt mwen. Non, ou pa ka touye tèt ou, frè m. Ou pa ka touye tèt ou. Èske ou poko tande pale de Jezi? Shit! Pastè, se pa tande m pa tande pale l non. Se grangou m grangou. Ok, èske ou fè lapè a Kris deja, frè m? Pastè! Non, pwoblèm grangou an sa pa anyen. Paske Bondye ka fè tout bagay, frè m. Èske ou fè lapè a Kris deja? Pastè, se grangou m grangou kounye a la. Ka fè m kado, fè m kado 50 goud non, pastè. Kado 50 goud pou m ka manje, pastè. Pastè, pa gen anyen m fè. Non, pou 50 goud lan, pa gen pwoblèm, ou deja jwenn 50 goud lan. Gen yon moun ki pase la, m mande l. Li di m pou m al travay. Li joure m, li di m konsa pou m al vòlè. Mezanmi pastè. Non, Kris ka repare lavi w. 50 goud lan, sa pa anyen, frè. Sa pa anyen, frè. M gen sèlman 100 goud la, m ap fè w kado l. Sa pa anyen. Pase nan sitiyasyon m, wè, ou menm w ap gade la, m te pi mal pase w, frè. Non, m deja ba ou l, m deja ba w 50 goud la, pase, wè mwen menm ou wè la, m te pi mal pase w, frè m. Men Jezi li menm, èske ou menm ou fè lapè a Kris deja? Ou fè lapè a Kris? Pastè, se afè manje m ap regle kounye a la. Pa Bondye m ap. Non, manje a, paske, men sa lapawòl di, chache wayòm Bondye a anvan, epi tout rès bagay yo ap vini kòm degi. Manje, mèt la di konsa, ti zwazo yo. Kanpe, kanpe frè. Pwoblèm ou deja rezoud deja frè m. M ap ba w kòb la. Men fò w tande pawòl la. Pastè, m pa kapab ankò, pastè. Men, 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 men frè m, men frè m. Men frè m. Men. Pastè. Al chache yon bagay ou mete nan vant ou frè m. Men pa bliye, m ka ede w nan sa, men dènye jou a, m p ap ka kanpe pou ou. M ka ede w, m ka ba w lajan, men sèl moun ki ka sove w, ki ka ba w lavi etènèl, se Jezi l rele. Tande frè pa m. Wè ti soufrans, wè ti grangou sa, dife a pi rèd wi frè m. Se sèl sa. M espere lè m wè w ankò frè m, m wè w pi meyè. M espere w gentan bay Jezi lavi w. Ke Bondye beni w frè m. M ap fè sa. Mèsi anpil pastè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Bondye ap beni w. Se mwen ki pou sove mwen la pastè. Ah, ou pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w frè m. Bondye ap, Bondye konn tout bagay. Mèsi anpil. Se dat m ap soufri la mesye. Men se pastè a ki vin sove m la wi. Se pastè a m tap mouri. Mape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven Lemond pa kapab fè m plezi Mwen pou Kris e Kris pou mwen Mwen te wè li, mwen konnen li, li fè mwen mache avè l. Mesye, gad jan kay la ye la. Madan Pas! Kòman nou ye la cheri? Kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman nou ye konsa nan kay la? Sa bebe genyen l ap kriye konsa? Bon ou konnen, depi maten la kay la pa gen anyen, se ou m t ap tann bon ou fè devwa, li fè m wè ou pa gen anyen nan men w, timoun nan. Non ti cheri pran chèz chita non pase m gon bagay pou m al esplike w la. Sa bebe genyen l ap kriye konsa? Ou konnen, lèt la fini. E ou konn depi pa bwè lèt la ou pa pase. Cheri ban m esplike w yon bagay. M anvi tande w. Pandan m soti nan lari an la, m kwaze avèk yon moun ki nan nesesite. Men m te gen sèlman 100 goud nan men m. Men ou konnen labib di konsa, lè nou jwenn moun yo ki nan pwoblèm, nou sipoze ede yo. M te gen sèlman grenn 100 goud nan men m. Men nan eta m wè, m wè mesye a, e mwen k pou ta ede l. M santi e Bondye menm ki pale nan kè m pou m ta ede l. Ou konnen m se lidè, m se pastè. M oblije ede l. Soti tèlman, pastè. Soti tèlman. Soti tèlman. Konbyen w te gen nan pòch ou? Sèlman 100 goud lan, cheri. Epi kisa w fè avèk ou te gen avè l la? M ede moun nan avè l. Ou bay tout 100 goud la? Wi, se sa labib mande. Ah cheri, ou egzajere. Ou egzajere. Kòman sa ou nan kay la pa gen anyen, nou pa gen anyen nan kay la, ou gen sèlman 100 goud nan men w, gade tout timoun nan men m. Gade tout timoun nan men m depi maten jan w wè l, depi lè w t soti a jan w wè l la se sa l te ye. Ou gen sèlman 100 goud la cheri, omwen ou te ka separe l an 2 pou ba moun nan 50 peso, ou te ka fè 50 peso nan kay la. Monchè ou pa dwe bay tout 100 peso, ou pa dwe ba li, ou pa dwe ba li. Men tou le 2 timoun yo, menm li menm depi maten li 8 è nan kay la. Li 8 è nan kay la. Ok, deje kontre manti kay la, men li. Pwovèb 11 di cheri, moun ki bay sa pa anpeche yo vin pi rich cheri. Se sa labib di. Ou pa bezwen, cheri ann priye pito. Ou pa bezwen pale m de labib la. Ou wè la pa pale m de labib paske se pou nan tèt la konn sa k rele labib. Silvouplè cheri. Men pit la depi maten. Cheri, mwen menm m pap kenbe. Ann priye. Mwen menm m pap kenbe. M pap kenbe. M pap kenbe. Cheri ann priye. M pap kenbe. M M pa gen. Wi, paske Bondye ka fè tout bagay. M pa gen sèlman 100 goud la nan men w pou pran l pou yon moun toute. Omwen ou te ka fè zèv la, m pa gen pwoblèm pou te fè zèv la. Ou te ka ba li 25 peso oubyen ba li 50 peso la. Non, m pa priye non, m pa priye. M pa priye non. Ou menm si w vle priye, al priye apa kò w. Al priye apa kò w, men mwen menm m pa priye. M pa priye. Si w vle priye, al priye apa kò w. Kounya la m gen kòb, m pa ka mouri grangou ankò. M pa ka mouri grangou ankò. Oh! Jezi papa. Ou konn mizè malere vre, ou sove m. Chet! Degaje m papa. Ap distrè m la, ala kòmanda la mache 3 lik diri la epi l distrè m. Bondye ka fè tout bagay cheri. Bondye ka fè tout e bebe e e bebe. Sèvitè. Bondye beni w sèvitè. Kòman nou ye? Oh chita non sèvitè, chita non, kòman kòman sa ye? Nou trè byen an Jezi. Mwen pa wè nou. Ah tout bagay, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. M pa wè pastè. Bon bagay yo ye. Tout bagay anfòm, ou konnen nou la. N ap fè travay la, tout moun anfòm. Ou konnen ak Jezi tout bagay anfòm. M pa wè nou legliz la. Tout bagay anfòm, nou la, tout bagay, ou konnen n ap kenbe a Jezi. Men se sa l ye. Kòman m wè lakou a la, m wè tout moun sonm, m wè tout bagay frèt, m pa ka konprann. Jan w wè a sèvitè, ou konnen. Ebyen sèvitè m pa pote non paske se nan lari m ye e se pawòl Bondye a nap bay paske sentespri dim pou m pase nan lakou a jodi a paske kote Bondye voye w se la ou sipoze vini Amèn amèn. Kòm Bondye voye m nan lakou a jodi a m pa konn poukisa l voye m men tout sa nan plan Bondye. Ebyen sèvitè nou kenbe sa nan nou paske m pap ka rete m pral bay pawòl Bondye a. Amèn wi ke Bondye ke Bondye. Fòk nou wè nou nan sèvis wi paske m pa wè nou Amèn wi nap la wi. Ebyen epi ak lapè de Dye. Bay sa w genyen, Lesenyè va ba ou. Bay sa w genyen, Lesenyè va ba ou. Cheri, ou wè sa m t ap di w lan? Ou wè sa m t ap di w lan? M sezi. M sezi. Bondye ka fè tout bagay, cheri. M sezi. M sezi. Men m pa t ka pa pale, cheri. M pa t ka pa fache menm. Non, cheri, ou sipoze gen lafwa nan Bondye. Non, non, grangou a pa konn sa k rele lafwa, cheri, m pa t ka pa fache. Non, cheri, ou konnen lè nou se kretyen. Omwen kounye a m ka pran pit la nan men w. Non, men cheri, fò w konnen pouvwa Bondye pa limite. Gade kounyela, m te bay sèl sa m gen an, men Bondye voye sèvitè a la. Men bebe kontan, ou pa wè l gentan pe la? Li pe vre. Bondye kapab. Enben cheri, al fè yon bagay pou timoun yo non, paske Bondye gran, l fidèl. Amèn. Mèsi, Senyè. Mèsi. Ban bebe, ban bebe, ban bebe, ban bebe. M pral prepare yon bagay la pou nou ka manje. Dakò? Epi kon fini, m pral separe, m pral ba w al achte lèt pou bebe. Bondye m nan, Bondye. Lè mwen reyalize se Bondye m nan, Bondye. Ou gran wi Senyè. Amèn. Amèn pastè. Al fè yon bagay cheri, al fè yon bagay. Oh Jezi. Adje. Adje, m pa t dwe pale ak pastè mal konsa non. M pa t dwe m pale a mari m mal. Bon, de tout fason m pa t ka pa pale a pastè mal konsa paske sèlman 100 goud la l te pran li te ba sèvitè a. Men Jezi gentan voye kòb lakay la, li voye plis ke sa pastè te ba sèvitè a. Bon, kounye a m pral fè manje. E Flaviou, vin pran kòb la pou al achte. Al achte pou m ka fè manje. Men kòb sa w pral achte ladan l pou pote monnen ban mwen. Achte tout sa w wè m konn achte pou m fè manje. Ou konn ki manje m pral fè la? Ou konnen l kòmanse ta? M pral fè yon ti bannann, m gen tchoulèt la, m ap fè yon ti bannann fri epi m ap fri tchoulèt pou pastè paske l renmen manje sa anpil. Ou achte 50 goud bannann, 50 goud tchoulèt, rès kòb la pastè pou al achte lèt pou bit la. Men prese.